Hello, mon amour, kòman w ye? Sa ka di mwen anfòm wi, ou menm? M pa nòmal non. Ah, m pa santi m byen depi maten m pa dòmi. Tèt chaje mwen menm tou. Sa w konnen m gen la? Sa fè lontan m pa wè w, weekend. Bon, yè nou te ansanm tou. Ah wi, ou pa may cheri, ou konnen m gentan abitye avè w, m pa ka pase yon tan san m pa wè w. Ok baby, ann ale. Èske ou ka fè yon mwayen jis pou nou rankontre? Rankontre? Wi. Lakay mwen m ap vini. Non, pa lakay mwen non. Ou pa konnen kòmsi ke bò waf la. Ya, jis pou evite konnen kòman moun nan ye. Aha. Dakò. Dakò, baby, je t'aime. Lè lan gentan, fò m wè si li gentan rive. Mennaj mwen di m li sou waf la m pa wè l. Ki kote l dwe ye la? Vrèman, ou konnen chak fwa m wè w e kòmsi m te santi ke kè m ta pral soti. Wi. Rele w rele m nan m santi m byen wi. Mwen menm tou m t anvi wè w anpil. Ok. Ou wè pandan m bò kote w la, se kòmsi m te nan syèl la akote Jezi Kris. Oh wow. Ou konnen bizou w ban mwen an vrèman dous, bouch ou dous. Bouch mwen dous? Vrèman? Yon ti bo mwen. Ou konnen se paske ou renmen m ki fè w wè bouch mwen dous konsa? Petèt, paske m twouve l dous anpil. Anpil? Ok. Men, vrèman, kòman jounen an te ye pou ou? A vrai dire, kounye a m ka pale de jounen an alò, paske se ou k koz jounen m kòmanse. Oh, vrèman? Ou konnen se sèl rezon ki fè m viv. An palan, kòman w te santi w apwopo de sa nou te sot fè avan yè la? Li te vrèman, waw, m te santi m alèz, m pa konnen pou ou kòman sa te ye. M pa t, bon, m pa t fin nòmal, m pa t fin nòmal. Gon bagay m te manke. Kisa? Kisa? Ou pa wè kisa? Ou pa t satisfè? M pa t satisfè vrèman. Ann fè ti chita, m pa wè ou. Ann fè ti chita. Ann pale, ann pale. Sa k koz ou pa t satisfè la? Bon, gen anpil rezon ki fè m pa t satisfè. Paske lotrejou m ta, lotrejou, premye fwa avèk dezyèm fwa, premye fwa, dezyèm fwa m vin pa satisfè menm jan m te satisfè premye fwa. Men sa k koz, pa kont, ou pa wè anyen k chanje? Bon, m pa wè okenn rezon pou m te ka esplike. E vre wi. Sa fè, nou pral fè yon ti benyen nan lanmè a? Non, m pa t pare pou sa. Ou pa t pare pou sa? Men pou ki rezon ou oblije vin la, rele m vin la, san. Jis m t anvi wè w, ou te manke m. M renmen w anpil. Vrèman? Oh, moi aussi, mon amour. Ah, je ne peux pas vivre sans toi. Woy, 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 pigidip, pigidip. Kòman ou pa ka viv san w pa gen 3 nèg la? Kòman sa? Kòman sa? E sa fè a. M pa ka viv san ou. E di ou di ou pa ka viv san 3 wi, san ou pa gen 3 nèg wi. An, e sa fè avan yè lè n t al fè ti goute a, menm brak bagay la pa t brak menm. Menm ti krèm nan m pa t jwenn menm nan. Kòman ti brak lan? Sa k rele konsa a? Sa k rele brak lan? E poutèt sa menm m te di w depi talè a m pa t satisfè a wi. Bagay la, premye fwa ou te bay, pandan w vin gen 3 nèg la, e lè a ou vin pa ka bay. Se pa 3 nèg m di w m genyen, sa vle di m pa ka viv san ou. Ou pa ka viv san mwen? Non. M pa ka konprann bagay sa mwen menm. Lè m te lekòl yo pa t montre m franse sa. Ou konn sa k pase? Kote w te lekòl? Kote m te lekòl? Ou pa bezwen konn kote m te lekòl. Ou konn sa k pase? Kòm ou rele m la, ou pa di m sa w ap di m nan, men jis pou w te fè m konnen, pou w te fè m santi ke ou pa t gen mwen menm sèlman. Ou mèt ret avèk lòt de nèg. Ou mèt ret avè yo. Men baby, attends chéri. Quelle histoire. Yo te pale. Ala bagay lè w pran moun ki pa pase lekòl, Jezi. Se sa k pou rive.